Se li. M vle pou w retire sa ki sou ou. M vle retire w, retire la sèn. M ap pale avè w. Non, sa pa anyen. Sa pa anyen. M retire sa k pi mal lan. Hello guys, bienvenue sou chanèl YouTube Sè Mwen Ti. Jodi a n ap gen pou n fè yon bèl aktivite ansanm avèk yon envite ki trè espesyal. Jan nou ka wè la, nou nan èpòt pou vin chèche l. E rete branche pou plis bagay toujou paske pral gen anpil, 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 anpil bèl bagay ki pral pase sou videyo, nan videyo sa a. Guys, nou retounen ankò. Kòm nou ka wè l envite a se Berry Black, an jan e an nòs. La kounye a nou pral fè kèk aktivite avè nou, nou pral pale, poze kesyon, nou pral manje. Si manje a vini byen si. Si manje a gentan vini. E paske m ap mouri grangou la. Donk rete branche avèk nou toujou guys, paske pral gen kesyon. Anpil bagay. Pral gen bèl kesyon pral poze, kesyon, anpil lòt bagay ankò ki pral manje, bwè, tout sa yo ladan. Ya. Donk Berry Black, kòman w santi w la kounye a? So excitée, moi je veux manger. Je veux sortir. So guys, manje anvan epi soti epi nou pral pale. Mwen ke l fè n fè prèske inèdtan edmi. Nou fè prèske inèdtan edmi ap tann nou tou bon. So nou p ap regrèt. Oh, m espere sa, m espere nou p ap regrèt. Donk la guys, nou pral kòmande manje pou nou manje pandan n ap manje, n ap pale, n ap bay blag. Jan nou ka wè la, pandan ke nou chita n ap ret tann manje a, e nou pral jwe yon jwèt ki rele Aksyon Verite. Donk, e avan nou kòmanse, n ap gen 4 aksyon verite pou Barbie Black. Barbie Black ap gen 4 aksyon verite pou nou chak. N ap kòmanse avèk Leo. Mwen kòmanse avè w oubyen ou vle ou wè l? Seri! Aksyon ou verite? Verite. Verite. Ki dènye fwa ou fimen bòz? Oh! Seli? M pa raple m. M pa raple m. W ap raple m non. Oh! W ap konnen. Bon, pase. Non, w ap bay, swa w bay verite an oubyen w ap pran shot. Ki dènye fwa sa ka gen 2, 3 mwa? Non, m pa renmen manti. 2, 3 mwa. Ok. Bon, Léo, toi-même. Kesyon paw la m ap tann. Non, m pa kwè. Ou pa kwè sa m di a? Oh, kòman sa? Men se yon kesyon m reponn. Pa vire w nan san manti, fò w pa bay manti. Non, pa gen manti. Ok. Ok, a kisa m dakò mwen sa yo la? W ap ba nou aksyon paske li gentan pran verite. Non. Non, li gen. Sa se ou menm. Li gen. Non, men kounye a ou pral gen aksyon nan men nou chak wi. Ok, aksyon ou verite? Verite. Ban m vrè, vrè bon non mennaj ou. Vrè, vrè, bon, bon non an. Sa vle di bon, bon non an. On shot. Sa vle di. Sa k fè w pa ka reponn? Mwen kòmanse pè. Shot, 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 shot. On politisyen oubyen? On politisyen, sa pa gade w. M di w shot. M ap plen wi. Leo! Serye? Epi tou sa pa shot. Sa se yon vè whisky. Non, sa yon shot li ye. W ap pran. Sa yon shot li ye. Kounya mwen menm ki pou manje an pral tiye m la bay sa. Sa n ko wè? Fuck. À toi maintenant. M cho. Ok. Se aksyon ou verite? Verite. Ki dènye fwa w fè sèks? Non, sa pase. Oh. Eskize m. M pa raple m men dènye fwa m sèt m nan kanal. Men m pa t konn lè sa, sa w di m la. M pa ka ba w dat non, kòman m pral fè sonje? L ap sonje sou sa cheri, si l pa sonje l ap pran shot. Non, m pa sonje men lè sa gen mwa. W ap pran shot cheri. W ap ban m dat lan egzakteman. W ap vin di m bagay kòmsi yo m pa konnen. Ok, m pa t reponn ditou monchè. Anmyè. Non, depi. Eh, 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 eh! Je ne parle pas, je ne parle pas moi-même. Oh, oh. Èske l te bwè pou shot li te di l pa sonje a? Pou bagay li te di l pa sonje a? Wi, non, wi. Dènye fwa l fimen. Ou wè sa m te di w la? M pran shot. Non. Non, pa gen bagay pa sonje la, men non. Thank you. Kounya pa gen bagay pa sonje. Manzè koken. Ok. Manzè koken. Leo! Mon ami. Ok. Leo, ban m non bon mennaj ou. Ou bezwen nan. Non, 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 non. Eh, epi talè ou di m aksyon, ou pa poze, eh, non, wè, ou pa poze m si aksyon ou verite. Ok, aksyon ou verite? Aksyon. Ok, retire pantalon sou ou. Ah! Ou pa boksè. Ou pa gen boksè. M pa pran bagay sou mwen ankò non. Leo! Maldi, non, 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 ou di m retire pantalon, non, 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 sa e koken li ye. Ou di m retire koken, ou di m retire pantalon, ou pa di m bare, non. Non, non. Pa gen bagay konsa menm. Ok, kounya ban m ale avan. Non, ou pa, non, ou pa gen verite, non, ou pa gen verite ankò. Semi, ou menm. M pa pran bagay sa ankò non. Semi ou menm. Ou pa gen, ou pa gen, wè, ou pa gen, wè. Verite. Verite. Non e aksyon w ap ba li, wi, de gen, ou wè l. Aksyon. Aksyon. Vire dada w pou twerk pou nou la. Kòman? Pou twerk ou pa vle? Non, non, se pa sa twerk la. Sa pa twerk non. Oh, men se konsa m ka fè l? Non, ou ka fè l byen pwòp. Sa pa anyen. Ok. Leo. Pa m nan e tou aksyon li ye, pa yon verite. Sa m ka wè la? M pa wè kote m lage telefòn nan. Ok! Non, ou ban m W ap niche anba pye m. Ok. Non, w ap bwè wi. W ap bwè. W ap bwè wi. Sa ou niche moun, non, ou gentan pèdi. Non, non, non. Ou gentan pèdi. Non. Oups. Ou gentan niche, non. Sa w gen la? W ap pran bal shot la, mwen pran shot la, non. Poko, poko, poko. Manti, dwèt ou niche. Manti. Ale, mwen menm. Seri. Verite. Aksyon. Aksyon. Seri. M vle pou w retire sa ki sou ou. M vle retire w, retire la sèn. M ap pale avè w. Non, sa pa anyen. Sa pa anyen. M retire sa k pi mal lan. Quel muscle! Pa bon pak. Leo! Non. Non, ou menm. Non. Ou menm. Non, non, non. E pa konsa sa fèt. Ou poze m, non, non, se pa vre. Ou poze m, Leo poze m, m poze w, kounya m ap poze Leo. Leo. E vre? M ta renmen w souse zòtèy pye m. M ap bwè l. Se la, se sa fè li poze m kesyon sa. E pa. Ou di l souse anba pye w. Non, e paske m te di m pa renmen bagay sa. W ap souse zòtèy pye m. M gen chwa tou. Ah, ok. Ou fè jounen, ou fè jounen w a pye w anndan. Donk si l te pwòp, ou t ap fè l? Petèt. Ou ta di m al lave l? Kote w ka di bon m al lave l? Bon m al lave l. Non, m ap bwè l. Ok papi. So ou menm se li kounya. Rete w dènye. Non. M sot, m poko ba w aksyon. M ba w de verite. M rete pou m ba w aksyon. Non, m ba w aksyon, m ba w verite. M rete yon verite, yon aksyon. Ok. E aksyon ou verite? Verite. E ale. Vole. Èske ou twonpe, ki dènye fwa ou twonpe moun ou gen nan vi w la kounye a? Sa fè lontan. Lontan. M pa fè bagay sa yo. Nan depi w pa sonje w ap wè. M fidèl cheri. Depi 2018. Wi. Ok. So, ou menm? Non, ou pa fini. Li fini. Li reponn depi 2018. Non, mwen m fini wi. Non, ou rete yon aksyon. M rete yon aksyon. Oh. Ou rete yon aksyon. Ou rete yon verite yon aksyon. Non, pito te ba l youn mwen. Non, men m rete youn tou wi, sou nou chak. Ah, e ou rete yon aksyon. Wi, sou nou chak. Ok, pa gen pwoblèm, mezanmi. Ale non. E ou pou di l aksyon. E ou pou di m wi. E ou pou di l ou ka poze m. E mwen pou di? Ok. Aksyon verite. Frape tèt ou nan sa w ap. Non, m poko di m aksyon ou verite. Non. Bon, di l aksyon. E ak verite m pale m non. W ap, li gen, ou gen aksyon, ou gen de aksyon, de verite. De verite. M ba l de verite tou deja. E mwen poko ba w aksyon. E mwen te ba w aksyon ki fè w te twerk. Oh non, ou te ba li, ou te di l niche pye w. M ba l yon aksyon verite. Kounya ba l verite, apre sa w ap fè aksyon. Aksyon verite. Verite. Ok. Verite ou pa? Ou fè trio deja non? Èske ou fè trio? Sa k trio a? Ou pa konn sa k trio? 3 moun, 3 moun k ap Non, ban m an anglè l pale. Threesome. Le threesome. Non. Mwen pase, se vre. Oh, eskize m. M di non, nou pa an nou fè l avè nou? Non, pa avè nou, men poutèt sa m mande w, paske m pa konnen. M di non, men m di wi. Non. M pa kwè. Anben, sa se ou menm. W ap bwè l. M ap bwè l. W ap bwè l. W ap bwè l paske m pa kwè. M di non, anben, se ou pran prèv. Tout, fait à prouver doit être prouvé. M di non, w di wi. Pa vre? Tout moun k ap gade ki fè yon bagay avèk Barbie Black, sa ki de la, m ap bay, m ap peye milyon pou l vin di m, pou l ban m a tout prèv. Mache a tout prèv. Milyon. Mache a tout prèv vin ban mwen. Twòp gen. Bon, konbyen kòb ou ta peye? Oh wi, nan, m ap tann kòmantè moun ki te fè yon bagay konsa. Nou mèt ekri m prive, n ap negosye ansanm. Mache avèk prèv. Si w pa gen prèv. Tout fait à prouver doit être prouvé. E si w wè yo bay prèv? Se nan yo menm. M ap vin pran yon shot. Ok! Seri, aksyon ou verite? M te di verite deja. Aksyon. Retire pantalon sou a. Ah non. Ah non. Just me yo. Ah non. Kantite lè pa pase deja. Eh, eh, non, non, te gon lè. Jiskaske sa fini. Wait, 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 chérie, je te sers. Ne te dérange pas. E si m chwazi retire l? Non chéri, l ap ret la pou Léo. Kanmenm fò Léo bwè l. Ale nou retire l non papi. Quel muscle! De pak. Mezanmi! Ololoy! Tripot bon! Ok. Un, deux. Léo! Bon, li poko bwè. Oh, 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 Ah, Aksyon ou verite pou bwè se? Non, aksyon. Ok, ale. M ta renmen ou retire boksè a. Ou wè espre, ou pa konnen m pa t ap janm fè sa. Un, shot. Talè. Men retire l papi. Retire boksè a. Non, bon, m pran l, m ap pran l. Retire l bonbon, retire. M ap pran l. Ou mèt ban mwen, m ap pran l. Sa w, talè, talè, sa w wè? Non, oh, wi. Anben, ok, ban m chache yon lòt. M ka chache yon lòt? Non. Non, ou pa gen dwa, non. Non, m ap bwè afè m. Ou mèt ban mwen. Papi, M ap bwè l. pa dlo sou. M ap bwè l. Non, mèsi. Papi, m bwè twòp. Ah, sa vle di mwen menm m te ka bwè. Papi, pa dlo sou. Non, m ap pran l. Bwè, Léo, bwè. M soule. Non, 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 kite, kite l bwè, kite l bwè. Èske w si? Men m ap pran l. Ale. Kounye a ret kisa ou vle? Met yon grenn. Ok. Yon grenn pou li. E pa ret mwen non. Wi, yon grenn pou nou chak. Non. Aksyon ou verite? Verite. Non, ou fè verite, tout verite ou yo, aksyon. Aksyon. Retire. Non, men, li pa fè l, li pa. Sa ki di m pa fè l? Ok, ale. Retire, kòmanse. Retire, retire sa ki anwo la. Jakèt la? Non, e pa jakèt, jakèt pa anwo. Pran sa, pran sa. Men m pa gen soutyen. M pa konnen. Wè, wè, se te, non. Wè, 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 wè. Talè, wè, yo di retire. Non, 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 non. Yo di, ok. Bon, kòmanse met kleren pou mwen. Semi! Pa chanje non, pa gen, non, wè, pa gen dwa chanje tou. E ou k fè m la kounya a? Oh! Plenn, e ou pou, non, plenn pou li, li pa. M ap. Li bon. Non, wè. Non, wè, li pa, ou rive pran, non. Non, e fini, e bon manje. M poko manje. Sa l t ap manje nan machin, li pa t manje. Ki, m ret jwenn pou li. Ou ret jwenn pou li toujou. Oh. Mete aksyon pou li. Non, ba, si m bay, si m ba w rad lan, ou p ap fè l vre. Kisa m te ka ba w? Ba nou lòt. Non, ou poko poze l kesyon, aksyon verite, menm si ou konnen aksyon. Ok, fè yon ti bo sou tèt, sou, fè yon ti bo 5 segonn sou, pou Wolf. M ap konte. Oh, m se yon fanm marye. Non, ou poko marye. Non. Oh, m gen fi. Non, non, ou poko marye, non. Ou pa vle pou m bo ansanm avèk Wolf? Non, ou bo pa, bo, nou pa sou bo. Non, pa bo. Non, talè, ban m, talè, non, ok. Aprè, non, fò, non, sa pa, e pa zanmi, e pa zanmi m ou ye? Non, m genyen moun nan vi m, m pa ka bo a Wolf. M gen pwoblèm. Paske w anvi bo m? Ok, bon, bon, m pa fè sa mwen la, non menm. Seri, aksyon ou verite? Aksyon ou verite. Guys, sa fini la. Sa fini. Non, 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 non. Nou pral fè yon lòt aktivite, guys. Nou pral fè yon lòt aktivite. Sof ke l ap just gen dwa pou l poze nou yon kesyon. L ap gen yon kesyon pou l poze, men apre sa, se nou menm ki pral poze l kesyon sèlman. Li pa satisfè, li bezwen kontinye. Mwen m vle kontinye. Ou si ou vle kontinye? Sa k fè w pa satisfè? Paske m poko vle fini avèk Sebi, avèk Wolf. Non, sa vrèman fini epi w pa menm vle bo m. Nou fini emisyon an. Non, ou te plis pale. Ou te plis, ou te plis pale. Non, men an koup, Sebi pa ka. Ah, men pral vyole. Non, talè ban m di w bagay. Fò w konnen an koup pa vle di w pa ka bo zanmi w non. Non, m pa gen dwa sa. M vle kontinye. Non, m ap kontinye. Non, n ap kontinye. M vle, m vle. De, ok, de, non. Ok, bay de. Nou gen lòt aktivite pou n fè. Non, de, sa se pa aktivite a cheri. De, de, de. Koupe. Oh. Donk guys, jan m te di an, nou prale nan yon lòt aktivite, nou pral fè yon lòt aktivite. N ap kontinye nan bis. Kote ke l ap gen pou l poze nou chak yon kesyon, men tout rès kesyon ki pral poze yo, se sou li. Bon, m mete yon E li menm nou pral poze kesyon yo. Donk rete branche, ann ale avèk nou. Bon kounye a la n nan pisin nan, Barbie la pral di sa w fè, èske w vle n kontinye oubyen paske nou gentan frèt. Aksyon ou verite? Se. Non, nou pa nan aksyon verite. Nou pa nan aksyon verite. Kisa? Nan aksyon verite, nou pral bwè sa. Non. Nou pral bwè sa. Non, non, n ap fè aksyon verite. Nou pa nan aksyon verite. La kounye a nou pral pale, nou pral poze lòt kesyon. Men sof ke Barbie Black p ap gen dwa pou l poze nou plizyè kesyon. Sèlman yon sèl. E nou menm ki pral poze l plis kesyon. Really? Yeah. Kòmanse non. Ok, a ki kesyon m ta kòmanse ansanm avèl la? Èske, èske, non m pa vle, m pa vle ale, ale. Ok, banm kòmanse. Barbie Black, ki pi gwo fantasm ou? Ki pi gwo fantasm ou? M ta renmen fè sèks avèk. Fè sèks ak kisa? Fè sèks a tèt mwen. Ou pa janm fè sèks a tèt? Non. Tankou m ta renmen transfòme antre nan kò yon gason pou m fè bagay avèl. Petèt sa m di an pa lojik men. Non, ok. Èske ou pa janm itilize sex toy, ou pa janm itilize bagay sa yo? On shot. Non, paske si ou vle eseye ansanm avèl, fò ou m panse ou itilize bagay sa yo. Anfèt, li vle mete l nan po yon gason pou li fè bagay avèk tèt li. Kòmsi pou l santi ke li yon gason epi pou l ap kouche Barbie Black. Wi. Ou Christelle. Wi. M anvi santi Li di sa, menm si sa li di a pa lojik, men li pa lojik, men kòmsi m anvi, tankou menm mwen menm nan, transfòme nan kò gason pou mwen menm vibe lan, kisa m santi nan. Nan men èske w panse w t ap ka, e si, èske w panse w t ap ka kouche ansanm avè yon fi? On shot. On shot. On shot. Non, la nou pa nan aksyon verite, w ap just reponn. Sa e sa w panse, wi ou non? Ou pa imajine w ansanm ak yon fi? Non. Non, ta, ok. Sa w panse de yon fi ki kouche ansanm ak yon fi? M pa opine sou oryantasyon seksyèl moun, but pa m nan li prive. Ya, men w pa gen pwoblèm ansanm ak sa? Non. Ok. Aksyon verite a. Èske m ka jwenn yon ti kal nan Christelle Tongo a ankò nan Bambi Black? Toujou menm moun rezève a, timid. Manti. Bambi Black diferan janm avèk Christelle. Ou pa wè sa? M wè sa. Pou moun ki konnen ap wè se de moun totalman diferan. Men m santi gen yon ti kal nan Christelle nan Bambi Black. Ditou. De moun diferan. Bambi Black se yon moun ki oke sou rezo sosyo, Christelle se yon moun ki rezève, ki timid, ki pa kòmsi li gon kote ki twò fòmèl. Pou l konnen ke gen bagay li pa sipoze fè. Bambi Black plis rezève oubyen? Christelle plis rezève. Kounya mwen menm. So, aktyèlman la, Barbie Black ki la, Barbie Black ki la. Lè de. Lè m ansanm avèk zanmi m, la se lè de. Non, ou ansanm avèk zanmi w, fò w di si Barbie Black la sa pase, nou pa konn si n zanmi avèk Barbie Black oubyen n zanmi ansanm avèk. E wi, ma kesyon se. Vwala. Mwen, m panse m plis zanmi ansanm a, m panse m zanmi avèk Christelle. Sa k fè m ka di, ok. Mwen, m santi m zanmi avèk Barbie Black paske m te konn Christelle avan, nou te konn pale anpil, nou te konn, donk m plis. Non, sa k fè m di m santi m zanmi. E avèk Barbie Black m santi m zanmi, m pa santi m zanmi avèk Christelle. Sa fè w santi w zanmi avèk? M santi m zanmi, bon, m pa konn si Barbie Black, kòmsi li ouvè ansanm, li pa ouvè ansanm avè m, li pa pataje sekrè l ansanm avè m, men m santi kòmsi nou gon ti koneksyon kòmsi. Tripotay. Non. Ok. Ah, men. Ann kontinye. Poze kesyon kounye a ou menm? Èske, ok. Se ou yo di poze kesyon? Non, non. Non, e li yo di poze. Oh, non. Christelle pale, Christelle, talè, bon, Léo silans. Christelle pale. Ok. Non, Christelle pale. E ou Christelle la, e ou Christelle. Non. Ah, men ok, poze kesyon, kesyon. Ok. Kesyon m pou Léo. Èske Léo gon moun nan vi l? E pa mwen k ap poze kesyon, ou pa t gen dwa pou poze kesyon. Ou gen dwa pou poze kesyon. On sèl kesyon ou di? On sèl kesyon. Èske Léo, wi, Léo gen moun nan vi l. Kòman li ye? Non, ou pa ka bezwen, non, non, pa ladan. Poukisa non pa ladan? Èske, ok, m pa gen pwoblèm, m ap reponn non, depi w reponn mwen non moun ki nan vi w lan, m ap ba w pa. Pa gen pwoblèm, non. Reponn li. Bon chans. Ok, yon kesyon, poukisa w bezwen konnen si Léo gon moun? Ou gen yon pwojè? Non, se pa yon pwojè. Léo pa janm gon stabilite. Kòmsi pou di ke men mennaj Léo, m bezwen konnen èske Léo se yon coureur de jupon, ou di mwens Léo se yon moun ki gon moun egzakteman nan vi l, but ki kenbe relasyon l entim, ou di mwens ke Léo just ap flirte. Ok, ban m poze yon kesyon epi m ap. Non, chéri, yon kesyon pa non, non, kesyon sa ap tou pèmèt. Kayate, Léo, kayate. Kesyon sa ap pèmèt mwen tou reponn pa w la, ok? Depi kilè w ansanm a mennaj pa w la? 4 an. Vwala. Kilè ou fè yon ti afiche l? Anfèt, m pa t konnen w afiche l, ou vin fè yon ti afiche l. M te toujou afiche l, ou pa t konn wè. Non. Sou ki bò ou te konn afiche l? Non, lontan, lontan, lontan vrèman pa t gen yon, pa t vrèman gen ou te konn afiche l vrèman. Paske se te plis, tout moun te konn ap poze kesyon kiyès k ap. Kiyès k ap. K ap fè kisa? K ap. Barbie Black. K ap kisa? K ap kisa? K ap kisa? Ey, kiyès k ap jere Barbie Black? Pa jere sèlman nan sans ekonomikman, nan sans finansyèman, men kòmsi nan tout bagay, k ap tout bagay nèt. Kiyès ki pou fè Barbie Black? Wi. Bon, pifò moun, pifò moun santi yo konnen. Reponn mwen, pou m ka di w kòm ou vle konnen non an, m di w si fò w reponn mwen, depi kilè w te ansanm. Èske w pa konnen l? Ok, si w sa, si w konnen l, se li konnen l, poukisa m oblije site non l? Nan men poukisa w vle m site non pa m nan? Paske m pa konnen l, cheri. M pa vle pa di. M vle di m li kounya paske mwen m pa t tann kounya pou m te di pa m nan. Non, ou pa mande, ou pa kay kounya w vle mande, m pa t janm mande. Poukisa m pa ka mande l? Paske mwen se. Ok, bref. Ann kontinye. Lè a pa pwopis. Konbyen moun k ap gade nou la sa menm? Ah, Léo. An palan de Barbie Black. Léo! Non, an palan de Barbie Black. Non, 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 talè ban m di w yon bagay. m pa ko kwè yon moun vrèman enterese avèk mennaj mwen. Sa fè sa. Ou se yon bèl ti gason cheri, pou lè medam yo ap gad videyo a, sa ka rive cheri, bezwen konn kote pou yo kanpe. Si medam, medam y ap just fè m konnen, ou pa Non, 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 non. Ou di w gen mennaj, poukisa w pa ka di non mennaj ou? M gen mennaj, men sa k pou di w nan staff m ye ansanm a mennaj mwen, gen dwa gen pwoblèm. Non, men pa non, non, ou sipoze fyè de mennaj ou. Sa se CD w ap poze antre de. M pa konprann. Nan antre de. Sèvi ou pa fyè de mennaj ou? Ok, sa k fè w pa mande Sébastien mennaj ou? M ap vin sou Sébastien. Anplis, sou. Non, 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 non. Leo, kiyès ki mennaj ou? M ap di w la. Non, kounya. Non, mennaj ou, on shot. Sèvi, kiyès ki mennaj ou? Mwen menm. M konn mennaj mwen. M pa konn mennaj ou, m pa prezante ki rapò. Ou pa t janm prezante, Sèvi fè kòmsi se best friend. Nòmalman m nan yon relasyon ki nètman. Sèvi marye ou di mwens fiyanse? Sèvi fiyanse. Sébastien marye, please. Sèvi marye. Talè, remèt ou cho a. Non, li pa remèt mwen cho a, men tu es marié. Tu es marié. San manti, san manti. San manti, san manti, pa gen shot. Di w marye, Sèvi. Mwen fiyanse. Non, tu es marié. San manti. San manti. Ah, tu es marié. Mwen fiyanse. Tu es marié. Tu es marié, Sèvi. Pa gen shot. Tu es marié. Non, je suis pas marié. Tu es marié, san manti. Nou nan san manti. Non, men èske m bag nan dwèt mwen? Kayate. Ok, ou nan san manti, ou vini nan san manti, nou pa vini nan, nou se san manti, mwen avèw se san manti. Ou vini nan san manti, sa vle di nou ba w verite, nou ba w verite. Oh, pile pou Nou. Di tu es marié. Je suis fiancé. Tu es marié. Ale non, tu es marié. Koupe. So, guys, Sèvi est marié, Léo est. M pa konnen si se célibataire. Léo neutre. Moi-même, je suis en couple. Sèvi est marié, malheureusement. So, si nou bezwen yon moun pou fiyanse. Non, men m pa, sa m ka nan yon fiyanse. Kilè? Ki bò, ou menm? Ok. E, donk, e, Bari Black, nou kontinye avèk sa nou t ap di an. Èske si w jwenn kite moun ou gen nan vi w lan kounya pou yon lòt moun ki pa gen mwayen, ki pa gen mwayen men k ap fè kè w kontan, k ap ba w tout lanmou ke w merite, èske. Non, avan tou fò w fè l konnen èske a moun ki li an èske li fè kè l kontan tou? Èske. Non, nòmalman se atravè de repons sa nou pral vin konnen èske kè l kontan nan relasyon ke li ye a, m panse l ap pi detaye konsa. Non, w ap reponn, la pa gen chòt pou w reponn. W ap di sa fasil, 3 ans. So, le plus souvent nan lavi fò konn ki objektif ou nan whatever relasyon ke w ye. Li pa bezwen fò w benefisye yon bagay ou di mwens fò w avèk yon moun pou yon bagay. So, yon moun ka ba w tout lò ki gen nan mond lan ou pa janm rive renmen l. Sa va depann de kijan moun nan fè w santi w, kijan moun nan mete w pou renmen l. So, yon nèg ka ba w lajan maten, midi e swa ou pa janm renmen l. Tandike yon moun ba w yon minimòm, yon bagay ki minim, yon bagay ki pa sinifye anyen, ou renmen l. So se pa yon kesyon de lajan, non. Èske moun sa lè l ba w lajan, l ba w lajan an pou yon bon rezon oubyen èske yon nèg ka ban m lajan chak jou m pa janm renmen l? But se pa lajan avan tou, se jan moun nan trete w m panse ki pi enpòtan. Men èske w panse w t ap ka renmen avèk yon moun ki p ap soutni w finansyèman? Malgre l ba w sa w di, sa w di a, malgre l ba w ti atansyon oubyen li fè w senp bagay ki vle di yon pakèt bagay. Wi, paske menm m kwè nan lanmou. M se yon moun m renmen atansyon, m renmen flè. Èske l pa gen mwayen pou l ofri w flè, pou l. M kwè nan lanmou, se sa m di w, Sebi. Pa mete zizani Non, men ou vini avèk M kwè nan lanmou, se sa m di w. Ou kwè atansyon, atansyon flè ladan l, monchè. Non, m kwè nan lanmou, m kwè nan. Sa vle di w ap avèk yon nèg ki mete w nan yon kay k ap ba w lanmou sèlman, men ki p ap janm di w baby, ann fè yon ti sòti, ann al nan resto, Bon, la kounya, la kounya m ap di w wi paske mwen pase stad sa deja. So m konnen ke la mentnan, so ba yon fi lajan pa vle di anyen. Lesansyèl se ke w gen yon moun ke a nenpòt moman ou konnen ke moun sa ap la. Non, ban m di w yon bagay, ou gen dwa nan pozisyon tou, ban m di w yon bagay, ou gen dwa nan pozisyon ke ou ye kounya, ou gen dwa jwenn tout sa w gen bezwen, ou panse konsa, men si ou pa t, si ou pa t genyen, kòmsi si ou pa t genyen, kòmsi ou pa t nan yon pozisyon ke ou ka Ou ka fè ti efò atè pou èske ou panse ou t ap ka pran moun just pou sa sèlman, pou lanmou? Byen ke m poko jwenn li, men m t ap pran l. M p ap pran yon moun kote ke m ap fè sakrifis pou ou pandansetan w ap twonpe m, w ap imilye m, w ap dis. But m ap pran yon moun ki vle yon relasyon serye kote ke demen yon avenir ki espere, kote ke demen m ka di ke m te ansanm avèk entèl te gen pwojè, men m pa pral ansanm avèk yon moun kote ke pa gen okenn pwojè, ke kote chak jou kòmsi se just sex, ou di mwen se just kòmsi bagay fitil ke n ap fè. M ap ansanm avèk yon moun kote ke nou di demen si Dieu veut nou reve gen sa, nou reve gen sa, ou konprann? Yon avenir kanmenm, menm lè se rèv, men li egziste. M pa pral ansanm avèk yon moun jis pou lanmou, paske lanmou bèl m avè w, jamè. J'ai grandi. Ok. Èske Barbie Black use Instagram plis pase WhatsApp, pase tout lòt rezo sosyo? Paske ou konn ap tcheke Barbie Black sou WhatsApp, ou pa jwenn li, men si w ekri l sou Instagram, li gen plis pousan chans pou mesaj lan ouvri, pou l reponn pi rapid ke sou WhatsApp. Poukisa? Non, se pa vre. Se pa vre. Ou ka ekri Barbie Black sou Instagram, ou pa janm jwenn mwen. Si w ekri m sou email mwen, w ap jwenn mwen. Paske le plus souvent, m chat avèk mennaj mwen sou email. Oh! Donk, lè konsa, lè w pa sou WhatsApp, se sou email ou ye, pa sou Instagram. Mwen sou email mwen, m pa sou Instagram. Instagram, gen dwa ap tcheke kisa m vle achte, ou di mwens kisa ki gen de nouvo, kisa ki ap fè aktyalite, etc. But email mwen se pèsonèl, se moun ki pwòch mwen ki konnen pou ekri m sou email. Pa ekri sou WhatsApp. So, se sa. Bizarman, Barbie Black pa ekri sou WhatsApp. Bon, ekri avèk sou WhatsApp a moun ki enpòtan pou ou. Non, avè w sèlman. Avè w, avèk Sebi. Pèsòn. Oh, sa vle di sèlman Sebi ki enpòtan pou ou. Wi. Oh! Non, non, Leo, èske w pa konnen w enpòtan pou mwen? Ok, ban m poze w kesyon an pito. Sou yon echèl de 10, sou konbyen ou panse m enpòtan pou ou? 9,50. Sa k fè sa? Paske m toujou di ke m renmen moun ki respekte m, ki mete m an valè, ki pa kòmsi pa paske moun nan devan m pou l pale byen de mwen sèlman, lè moun nan dèyè m li ka di yon bagay ki pozitif, e pa sèlman devan pou l ap di oh m renmen w, m renmen w, m renmen w, epi nan dèyè l ap di bagay ki kontrè avèk sa l ap di devan. Èske ou panse ke dèyè do pa nou, nou di bagay ki pozitif? Wi, tout tan. Tout tan. Tout tan. Ok, e menm a ènmi? Gen nou gen ni. Ou poko prezante m ènmi w? Si w gen yon bon prezante m ni. Ok, non, m pa gen, m pa gen. Enben poukisa w di menm a ènmi w? M pa konn ènmi w menm. Non, paske ban m di w. Sa se pa yon bagay kòmsi m ap premye fwa. Se pa premye fwa ke moun ap pale mwen ale mal, sa se bagay ki fèt. Paske lè moun nan vle konnen, li ale bò kote yon moun ki pwòch ou, li ka fè l, epi pou l ka konnen sa l bezwen konnen. So sa m toujou di mwen menm, si yon moun di yon bagay mal de mwen, se paske omwen, menm lè l pa anpil, de yon echèl de 0 a 10, ou rive nan 7 ou 8. Mwen sou mwen de fokis ke w fokis sou mwen. So, si w ka pale de mwen, se paske omwen ou gon bagay ou kapte, menm lè se negativman, men ou gon bagay ou kapte de mwen ki fè w ka pale de mwen. Ok, ou va di pou pa. Prezante m ènmi w. Non, ènmi m pa gen ènmi. Sensèman m pa gen ènmi. Ou di menm avèk ènmi w. Non, se te kòmsi yon egzanp ke m te pran. Se pa kòmsi m te di l kòmsi dirèkteman ou di kòmsi. Sensèman, m pa gen ènmi vrèman. Èske Sèbi gen manman pitit? Oh, oh, talè, pandan w ap di sa, ban m di w, èske Barbie la? M pa p pale avè w. Ok, talè, non, ban m poze w kesyon. Èske m ap pale, ban m poze, èske m ap pale, non, talè, ban m pèmisyon pou mwen. Èske m ap pale avè Barbie Black oubyen m ap pale avè Christelle? Christelle. Ok, èske Christelle arive ansent deja? Jamè. Jamè. Janm ansent? Non, jamè. Enben, a kisa w fè sèks avèk li? San, but, men kòmsi sa poko janm fèt. Talè, ban m poze w kesyon. Talè, ban m poze w kesyon. Ki bò? Ok. Fè planin ou ye? Non, men sa pa janm fèt. Non, men aji vre non. Ey, Seby, Leo. Non, pa vre. Ki bò men? Non, li gen dwa kontwole. Non, sa poko janm fèt. Si sa fèt, m ap kontan. Ever nan li a, wi. Paske m kwè nan sa, m toujou di ke pi bon zanmi m se pitit mwen l ap ye. Paske m toujou santi manman, m toujou bezwen moun pou ban m lanmou. So m pa pral elimine yon bagay ke m konnen m vle. Dakò. Ok, kòm pou ou, si w pa fè planin, m just genyen konn ki bò mennaj la, voye mwen mesaj. Sa pa gade w. Sa pa gade w. Non, sa, nou antre ami ou gen dwa just. Èske yon fi poko janm ansent pou Leo? Sa m pa konn. Non, sa m. Ou pa m di l, ou pa m di l. Toutotan ou poko di m ou ansent, toutotan ou poko vini ou di m ou ansent mwen, ou pa ansent mwen. Seri. M pa konnen. Seri, non, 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 non. Ou pa gen dwa pou poze m kesyon. Sa fè sa. N ap pale ansanm avè m. Èske yon fi poko janm ansent pou Seri? Ban m kontinye e ban m di a. Èske sa posib pou yon moun ki sou Instagram ou al rive sòti avè w? Non, jamè. Flirte avè w? Sa k fè sa? Jamè. Paske natirèlman, mwen pa pale ansanm avèk moun Instagram fasil, m pale sèlman biznis. Si w ekri m, m just ba w email mwen, paske se sou email mwen m ekri. M ba w email mwen, ou ekri m, that's it. But de la ke ou ekri Bobby Black, ou jwenn mwen disponib pou m sòti avè w, sa Sa pral depan. De yon echèl a 10, 1 pou 100. Non, sa pral depan tou. Non, de nenpòt moun nan, m pa janm fè sa, m pa janm sòti avèk moun sou Instagram. Èske si ou pa t rekonèt mwen a Leo avan pou w te vin Bobby Black, èske li t ap posib, èske si toutfwa nou te ekri w, dimwens nou te follow ou, nou te di sa, ou t ap follow nou back, èske si nou te ekri w, ou t ap pale avè nou nòmal? Non, paske m pa renmen nouvèl konesans an jeneral. Ditou? Ditou. Donk ou pa gen okenn nouvèl konesans? But j'ai des connaissances, m gen moun ke m konnen, m ap eseye aprann konnen, m ap eseye kòmsi rapwoche, la de la pou di ke on est amis, se difisil. Non, pa vrèman zanmi. M panse avan tou, fò moun yo fè yon diferans. Ant konesans avèk zanmi. Pa egzanp, gen moun, pou zanmi avèk yon moun, m panse fò w ba l espas pou l konnen w. Paske gen moun ki di konsa, oh, m p ap kite nenpòt moun p ap ka rantre sou mwen, m p ap ka zanmi a nenpòt moun. M panse pou moun nan, e menm jan yo konn di, oh, kòman, yon bagay yo konn di, oh, koneksyon nou gen dwa pa mache ansanm, bagay. Pou w wè si koneksyon moun nan mache ansanm avè w, m panse fò w konnen l, fò w aprann konnen, fò w ba l bò pou l aprann konnen w pou w wè sa. Donk, ebyen, m panse dènye bagay ki gen la, nou pral tèmine. E sa ke m ap di, mèsi a tout moun ki te pran pasyans pou yo te rete gade videyo a. M ap envite nou pou nou kontinye ale. M ap vin sa! M ap kontinye pou nou ale abòne avèk paj yo, j'aime, kòmante, pataje, fè tout sa k gen pou fèt pou ka sipòte nou. E m espere ke nou te enjoy ti videyo aktivite a avèk Bambi Black. M pa konn si gen yon dènye mo Bambi Black ta anvi di. Yon dènye kesyon, Leo. Oh Jezi. Leo! Èske ou fè threesome avèk Sebi deja? Yon shot. Yon shot. Plizyè shot. Non, seryezman. Èske ou fè threesome avèk Sebi deja? Non, m ap fè w pwochènman. Non. Now. Pwochènman. Now. Non. Ahora. Leo. Yon shot. Leo. San manti, èske ou fè threesome avèk Sebi deja? Non, fò di. Ok, Bambi, kesyon Bambi Black la, kesyon Bambi Black te fini, donk Bambi Black pa gen kesyon ankò. Nòmalman, Bambi Black te gen sèlman yon kesyon, kesyon l fini. Non, c'est pas vrai. J'ai demandé la permission, tu m'as accordé. Si Bambi Black vle konnen plis de nou, li sipoze fè yon show, fè yon emisyon epi l ap envite nou. Epi lè sa n ap. Ki te di mo konsa? Donk, So guys, Sebi avèk Leo se patnè threesome. That's it. Sa se ofisyèl. Donk, guys, n ap kite nou la. Mèsi anpil, mèsi. M p ap janm sispann di nou mèsi pou sipò nou. Paske san nou, nou p ap janm rive kote nou vle rive a. Donk, kontinye fè travay nou, travay la pi bèl. Pataje, kòmante, abòne sou tout rezo sosyo, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, tout rezo sosyo ke n ap ye nèt. Epi pataje.